pa renmen lawo vre. Paske zak nou yo moutre ke nou pa renmen lawo vre. Fason de viv nou moutre vre ke nou pa renmen lawo vre. Èske nou se moun ki renmen sa lawo ofri, men ki pa renmen lawo? Se sa lapot Pòl di ladan vèsè 18 la, lòske li di tout moun sa yo se yon pakèt moun ki renmen sa lawo ofri, men yo pa renmen lawo, paske moun sa yo mache an ènmi de lakwa. Èske maten an nou ta renmen vini la jis pou nou abiye, pou yo wè bèl vès ke nou mete, pou yo wè bèl rad ke nou mete, pou yo wè bèl talon kikit ke nou mete, pou yo ka di nou se kretyen, epoutan andeyò yo wè sa, men andedan se yon tonm blanchi. Pandan ke yo tout ap pale, y ap di, nou se sitwayen women, nou sitwayen women, nou fyè ke nou se sitwayen women, nou fyè ke nou se sitwayen ameriken, nou fyè nou se sitwayen fransè, men mwen menm m vin di w tout sa pa anyen si w pa sitwayen lawo. Si ou pa sitwayen lawo, tout sitwayen ke w ap pale, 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 yo pa anyen. Lapot Pòl di, Mwen remèsye w, mwen felisite w, mwen ankouraje w mennen yon vi depandans, mwen ankouraje w pou w imite m, men m egzòte w pou w pran men w avèk moun sa yo. Lapot Pòl kontinye pou li pale avèk pèp Filip la. Li di, Men nous, nous sommes citoyens des cieux, d'où nous attendons aussi comme Sauveur le Seigneur Jésus-Christ. Kesyon m ap poze tèt mwen, si m se sitwayen selès, men pou ki rezon ke m bezwen rete isit toujou? Si tèlman lawo vrèman bèl, si tèlman lawo vrèman bon, si tèlman li peyi yo pale m nan vrèman, lè w eseye li la nan Apocalypse chapitre 21 et 22, lè w gade pou w wè bèl bagay ke Jan ap dekri kòman li wè lawo, mesye, m santi m pa ta renmen rete isiba ankò. Lè m ap poze tèt la, m ap poze Bondye kesyon, pou m ap di pou ki rezon ke m la a toujou? Pou ki rezon ke w pa vin pran m? Se menm jan an ke lapòt Pòl ap di, D'où nous attendons, mwen ta renmen vrèman ale, paske m ta renmen vrèman kite tè sa, pou m ale rejwi bonè san fen. M ap poze tèt mwen kesyon, pou ki rezon ke m la? Li reponn mwen, li di m, ou pa la san rezon non. Ou pa la san rezon non ou menm frè. Lè w ap gade touman k gen sou latè, lè w ap gade jan timoun pa respekte moun ankò, lè w ap gade jan moun ap mache, jan timoun ap mache, sa w ap gade nan televizyon, sa w ap gade alantou w, menm ou menm, nou menm nou pa ta renmen rete isiba ankò, nou ta renmen ale lawo. Paske twòp bagay n ap wè devan je nou. Twòp bagay lè nou gade sou televizyon, twòp bagay lè nou gade akote nou wè twòp bagay lè nou gade andedan an nou wè twòp bagay. Nou ta renmen ale lawo. Paske m se sitwayen lawo. Mwen ta renmen retounen lakay. Alelouya! Èske w pa ta renmen retounen lakay? Men pou ki rezon w la? Lapòt Pòl di, 2 Korentyen chapitre 5 le vèsè 20, Nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ. Alelouya! Rezon ki fè w la, w ap jwe wòl anbasadè pou kiyès? Pou lesyèl. Yo di m yon anbasadè se yon moun ki reprezante peyi kote l sòti. Alelouya! Se sa poutèt sa w la isiba, wi. Se wòl ou, se poutèt sa ke lawo plante w isiba, se pou jwe wòl anbasadè pou peyi kote w soti a. Yon moun pou jwe wòl anbasadè pou peyi kote w soti a, fòk ou sitwayen peyi a. Alelouya! Nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ. Se pa san rezon ki fè w la. Se pa san rezon ki fè Kris kite w la. Se pa san rezon ki fè Kris kite m la. Se pa san rezon ki fè l kite pastè la. Se pa san rezon ki fè l kite madanm li la. Men l kite nou pou yon fonksyon byen detèmine ki se wòl anbasadè. Èske w reprezante peyi kote w soti a? Paske yon anbasadè li plase nan peyi kote yo plase l la pou yon fonksyon byen detèmine. Pou yon fonksyon byen detèmine. Èske se pou mennen lavi w jan w vle? Èske se pou w pran plezi jan w vle? Èske se pou w sòti jan w vle, pou w abiye jan w vle, pou w pale jan w vle, pou w lonje dwèt sou moun jan w vle, pou w gade moun akote jan w vle, pou w ap chouchoui chouchoui jan w vle, pou w manyen sè kote w la jan w vle, pou w manyen frè bò kote w la jan w vle, pou w gade l jan w vle? Èske se pou sa ke w la? Paske nous faisons les fonctions d'ambassadeurs pour Christ. M pa konnen, èske se a inè m sipoze tèmine? Inè, alright. M ap lage nou alè. M ap lage nou alè. Nous faisons les fonctions d'ambassadeurs pour Christ. Pou ki rezon? Paske notre citoyenneté est dans les cieux. Nou se sitwayen selès, non pa sitwayen de la terre. Nous faisons les fonctions d'ambassadeurs. Mwen di, si m ap fè m reprezante lesyèl si latè, e ki wòl mwen etanke anbasadè si latè? Jezi Kris di m la dan Matye 28, le chapitre 19, le verset 20, Allez faire de toutes les nations des disciples, baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Èske w janm pran letan pou pale avèk yon frè, pou pale w de yon peyi kote w soti a? Èske w pran letan pou di yo ke Jezi Kris renmen yo? Èske w pran letan pou kominike yo lapawòl? Èske w pran letan nan travay la pou pale yon frè, pou di ke yon jou te gen yon nonm ki te vini pou li pran tout peche de limanite e depoze l sou do li, al depoze yo alakwa? Èske w janm pran letan pou pale yo de peyi kote w soti a, pou di se yon trè bèl peyi, se yon peyi kote genyen siwo myèl ap koule, lajwa pou letènite, pa gen maladi, pa gen soufrans, pa gen doulè, pa gen grangou? Èske w janm pran letan etanke anbasadè pou pale yo di wayòm dè syè? E w di kisa? Ou se anbasadè pou Kris. Se pou sa ke w la, se pa pou mennen vi w jan w vle non, men pou w viv yon vi pou Dye e pale lèzòt pou di yo men kòman lesyèl, Dieu d'amour a prouvé son amour envers l'homme. Nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ. Étrangers et voyageurs sur cette terre, votre fonction, allez faire de toutes les nations, enseignez-les à observer tout ce que je vous ai prescrit. M pa panse ke sèvitè de Dye oubyen sèvant de Dye ta twò egoyis pou yo jwenn yon bagay fwi pou yo kenbe l pou yo sèl, yo pa vle pataje l. E tandike kisa Lesenyè di? Pataje l. Si l di w ale fè de tout lè nasyon, se pataje l di w al pataje l, ou te jwenn li fwi, li di w li bay li fwi. Ou kenbe l pou ou sèl, e tandike kisa w ye? Fonksyon anbasadè. Pou nou kapab tèmine. Lapòt Pòl di, D'où nous attendons aussi comme Sauveur le Seigneur Jésus-Christ. M pa ka ret tann pou peyi kote m sitwayen an, pou moun ki te fè m sitwayen peyi a vin pran m pou m ale nan peyi kote l fè m sitwayen an. Lapòt Pòl di, D'où nous attendons, afin ke Dye li transfòme kò sa a an yon kò enkoriptib, gloriye, pou m ale nan peyi de glwa kote li fè m sitwayen an. Men frè, e lapòt Pòl, lè l fin pale tout pale, Lè li fin fè travay li kòm antanke yon bon anbasadè, li di, Je combats le bon combat. J'ai achevé la course et j'ai gardé la foi. Si n t ap vire, n t ap di, J'ai gardé la foi, je combats le bon combat et j'ai achevé la course. Alelouya! Désormais, la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me la donnera en ce jour, non simplement à moi, mais à tous ceux qui auront aimé son avènement. Èske w pa ta renmen Lesenyè tounen? Paske w se sitwayen lawo, w ta renmen retounen lawo. Kesyon ke m ap poze tèt mwen kesyon. Etanke sitwayen ou genyen dwa, Etanke sitwayen tou, ou genyen devwa. Èske ou jis la pou dwa ou, oubyen ou pa la pou devwa ou? Menm jan ke li te di, moun sa se yon pakèt moun k ap reklame dwa dan le Senyè. Se yon pakèt moun k ap reklame pozisyon, sante, medike, moun k ap resevwa, k ap di konsa, m bezwen lajan. Se moun sa yo ki di, mwen se sitwayen, mwen genyen tout dwa, mwen kapab bati, mwen kapab deside, mwen kapab pale, men moun sa yo pa janm pran inisyativ pou yo travay pou Lesenyè. Èske se yon moun konsa ke w ye dan Lesenyè? M byen kwè si w ta yon moun konsa, eseye tcheke l avè w, paske w pa la san rezon. Kris kite w sur la tè pou yon rezon, etranje e vwayajè sur la tè. Piske w se etranje, menm jan frè Charles te quote li tou dènyèman pou l te di w piske w se etranje, ou pa kapab, ou p ap janm santi w alèz, paske kote w ye a pa lakay ou. Li di w p ap janm ka santi w alèz, paske nan kay kote w ye a, menm lè w wè moun ap manyen tout sa y ap manyen, se moun kay la yo ye, se tou nòmal pou yo manyen, men ou menm ou se moun vini, w ap toujou santi ke w nan yon ti kwen. Pandan pitit kay la ka just antre nan frijidè a, ou menm ou pa ka antre paske w se moun andeyò. W ap tann se lè pou yo ta di w, men ti gout dlo sa a, pran l ou kapab bwè l. Se etranjè e vwayajè. Trè byento, nou prale. Trè byento, nou va kite tè sa a. E lapòt Pòl, pou l konkli, li te repete bagay sa a, li di, J'ai combattu le bon combat. À la fin de votre voyage, èske w kapab fè yon tèl deklarasyon tou pou di, J'ai bati le bon combat, j'ai achevé la course, et désormais la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me la donnera. Non senpleman à l'apôtre Paul, non senpleman a mwen menm, non senpleman à notre pasteur, non senpleman a madanm li, men à tout le peuple de Dieu de Salem. Que Dieu vous bénisse. Alléluia.